de mizik li sòti, de bagay, Misye nan mond pou kont li. Misye gade, ou pa bezwen konpare Wens avèk okenn rapè ki la an tèm de estrateji, de rantre, de sa misye ap fè. Wi, wi. Klè, sa vle di, ok, lè l rive nan nivo sa, li vin, ok, ou vle rele l wa, ou vle rele l prens, nòmal, si l gon tit pou detwone l kounye a fò w ka fè plis ke li. Jodi a la, mesye, si w mete Wendyy nan yon stad la, ou fè l 100 dola ameriken, Pa gen yon gwoup ni yon rapè an Ayiti ou ka mete anfas li, w ap fè l 20 dola k ap gen plis moun ke Wendyy pou 100 dola ameriken. M pa konn apre plizyè konsè. Sa vle di jodi a misye nan mond pa l pou kont li. Kèlkeswa yon nèg ou te renmen Wendyy ou pa t renmen l, men chif yo pale pou li. Yon nèg pa ka, m konn si w konprann, yon nèg gen dwa pa dakò, men chif yo bay li, misye nan mond pou kont li. Epi fini. Non, tande, non, Scott, ban m di w, ban m di w, ban m ajoute yon ti bagay. De fason l batize fanbase li an, e solidifye fanbase li an, jan yo kanpe avè l lan, e sa se yon bagay se kòmsi m te kapab di nou poko janm wè sa. Moun ki, m te kapab di nan moman sa, nou kapab di ki pre Wendyy, men ki pa t gen teknoloji se Gracia Delva. Epi, gon bagay m ajoute, m ap ajoute yon lòt bagay ankò a Squad. Gen yon seri de rapè ki lèse anpòte pa fanbase Wendyy yo. Yo, yon fanbase kanpe fas, yon fanbase kanpe avèk yon rapè frè. Se travay sou fanbase pa w wi, patnè. Ok? Kounye a, si tèlman fanbase sa pwisan, ou kite rapè a, w al atake fanbase nèg la. Ou fèb, frè. Wi. Ou fèb. Ou konprann? Ou se rapè, ou gen moun dèyè w, travay kominote w pou kominote w kanpe fas a kominote Wendyy. Ou pa ka rapè pou di moun ki pwoblèm a chinwa menm. Pou ki pwoblèm a chinwa? Chinwa se yon fanatik li ye frè. Travay sou kominote pa w pou kominote pa w la kanpe pou goumen pou envesti nan ou. Se sa pou nèg yo fè frè. Men si se pa sa, ap toujou gen pale anpil la frè. M te di sa nan live m t ap fè a Topson, pou yon atis bati yon fanbase e. Ki gen dwa pa menm jan pa Wendyy an, men ki close li pa difisil paske medam e Blondedy ak Florence yo pwouve ke li posib deja menm. Paske medam sa yo kòmanse piti, sa m di an pa pran l mal non, m just ba w egzanp e se fè. Nan met minit, nan reponn yo nan inbox, cheri, baby, kòman w ye, kòmsi moun sa yo vin santi yo vrèman atache a medam sa yo kounye a menm yon katouch yo ka ban medam sa yo nan moman. So m panse ke si yon rapè fristre ou bezwen yon bon fanbase, ou gen dwa pa gen youn ki menm jan ak kominote pa chinwa bagay sa yo, men ou kapab kòmsi gon bon fanbase tou tankou Baky gon bon fanbase, Trouble Boy gon bon fanbase tou, Fantom gon bon fanbase. Non, se pa tout, gade, e pa tout rapè ki lèse anpòte non papa. Fas a fanbase Wendyy a non, ou konprann? Yo rete yo fè silans, yo travay. Men gen se de rapè patnè yo. Youn nan bagay ki pase tou gen 2 bagay. Anpil nèg bezwen kòrèk akoz de fanbase lan, anpil nèg tou bezwen pran woulib sou fanbase pa Wendyy an. Gen anpil moun k ap pale e m te pale sa nan yon live, men live lan te fèt ta anpil. Ou konn moun ki renmen w yo, e pi gwo pwoblèm ki gen nan vi an. Ou konn moun ki renmen w yo, ou pa konn moun ki rayi w yo, ou pa konn moun ki lènmi w yo. Jounen jodi yon nèg gen dwa di l pa renmen sa, li renmen sa, nèg lan ret nan li menm. Men gon pil nèg tou ki anba bagay k ap rele di se chinwa k ap pale pou yo ka kòrèk. Nèg sa yo yo pa renmen Wendy swa yo pa renmen mouvman. Tande, mesye, mesye, mesye.